Direksyon depatmantal polis Grandans lan ap salye tout zanmi laprès ki la avèk nou e nan kad pwen de près bilan ke direksyon an toujou bay pou enfòme tout popilasyon an sou ansanm aktivite ke li reyalize. Jodi an, n ap prezante nou bilan ansanm aktivite ke lapolis anndan depatman Grandans lan fè soti premye pou rive 31 janvye 2026 lan. Pou mwa janvye 2026 lan, lapolis nan depatman Grandans fè 77 arestasyon. Ladan yo gen 48 ki fèt sou manda e gen 29 lòt ki fèt de manyè flagrant. Arestasyon sa yo, yo repati konsa, vwadfè senp 19, vwadfè suivi de blessure 8, ankèt polisyè 10, vyòl 1, menas de mò 2, rébellion à la justice 5, vòl 9, abus de confiance 3, outrage à la magistrature 2, cambriolage 1, destruction de biens privés 1, assassinat 1, tentative d'assassinat 6, homicide involontaire 2, escroquerie 5, agression sexuelle 2, ki vin bay yon total de 77 arestasyon ke lapolis nan Grandans efektye pou mwa janvye 2026 la. Toujou pou mwa janvye 2026 la, BPM, ki se Brigad Pwoteksyon Minè avèk SVBG, ki se selil ki okipe li de vyolans ki fèt sitou sou fanm avèk tifi, ebyen sèvis sa a rive trete 60 ka. Vyòl sou yon minè, genyen 8 ka ki trete. Tentative de viol sur mineur, genyen 4 ka ki trete. Vyòl sou adilt, genyen 2 ka ki trete. Tentative de viol sur adulte, genyen 3 ka ki trete. Vwadfè sur mineur, genyen 10 ka ki trete. Vwadfè sur adulte, genyen 15 ka ki trete. Menace de mort sur adulte, genyen 7 ka ki trete. Menace de mort sur mineur, gen 5 ka ki trete. Enfant abandonné, genyen 6 ka ki trete, ki bay yon total de 64, 60 ka ke BPM VBG rive trete pandan mwa janvye ki sot pase a. Pou sa gen pou wè avèk lòt aktivite ke lapolis la reyalize anndan depatman an pandan mwa janvye ki sot pase an, plent resi se 244. Nan 244 plent sa yo ke lapolis resevwa, genyen 25 ladan ki te mande aske gen dè ankèt ki mennen pa SDPJ. Dosye ke SDPJ trete se 17, operasyon misyon entèvansyon sèvis dòd ki reyalize se 93, patwouy prevantiv ki efektye se 67, nonb de pwen fiks ki reyalize se 78, manifestasyon sekirize se 2, veyikil konfiske se 26, nan 26 lan genyen 24 moto, yon minibis epi yon vwati. Nonb daksidan ki resanse pandan menm peryòd sa a se 10, e 10 aksidan sa yo enplike 13 motosiklèt, 2 kamyon, 2 vwati, e ki okazyone malerezman 11 blese e 5 mò. Pami operasyon oubyen entèvansyon ke lapolis fè toujou nan menm peryòd sa a, samdi 3 janvye 2026 lan, lapolis arete Jean Luder André. Jean Luder André, ebyen li menm ki se youn nan malfra k ap opere nan Fon Kochon, ebyen lapolis arete misye paske li ta patisipe nan asasinen nan ane 2023 nan Fon Kochon, Jean Renel Guerrier. Ebyen aprè asasina sa, aprè zak sa, misye te pran lapoud deskanpèt, ebyen lapolis aprè anpil, anpil, anpil rechèch, SDPJ te fini pa lokalize misye, arete l epi defere l bay lajistis. Lendi 5 janvye 2026 lan, lapolis arete Dolcé Pierre Richard. Dolcé Pierre Richard ki genyen 43 lane, misye egalman se moun Fon Kochon li ye. Endividi sa, lapolis nan Grandans genyen 2 lane depi yo t ap chèche l paske misye te asasinen avèk kout manchèt Jameson Alerte, alyas Satela. N ap raple ke Dolcé Pierre Richard, ebyen misye fè pati de yon gwoup malfra k ap opere Masanga. Masanga se yon lokalite sou Fon Kochon e ke Michelet ensi koni ap dirije. Endividi sa li deja defere nan pakè Jeremi an pou suite de droit. Mèkredi 7 janvye 2026, lapolis nan Jeremi pwosede avèk arestasyon de Parly Charmant. E y arete misye paske nan aprèmidi ki te 12 novanm 2025 lan, Charly Charmant avèk yon lòt zanmi li ki rele Wilno, ebyen yo te solisite sèvis yon taksi moto pou yo te ka rann yo soti Jeremi al Dammari epi ale retou. Lè y ap retounen soti Dammari, ebyen rive nan zòn Lafèm nan lokalite Soumoron, ebyen youn nan pasajè yo te mande chofè taksi a aske pou li fè yon ti kanpe pou yo kapab fè yon ti pipi. Se ke chofè taksi an li menm li te fè. Nèg yo te fè sanblan efektivman ke yo pral pipi, men malerezman yo te pouse chofè taksi an nan yon ravin, ebyen ki te genyen rivyè anba li, chofè taksi an te pral tonbe nan yon rivyè, epi mesye yo menm ki te panse chofè taksi an mouri, yo tou pran moto a, yo vòlè moto a, y ale avèk li. Yo fini pa arete Farly, ki deklare bay ajan SDPJ yo ke efektivman li te patisipe nan vòl, nan vòlè moto sa a, e ke l al pi lwen pou l di ke deja Wilnord te gentan ba li 10.000 goud pou nan kòb moto sa a ke Wilnord te al vann Okay. Dosye sa a deja defere nan pakè Jeremi an e lapolis kontinye ap chèche Wilnord ainsi connu nan kad dosye sa a. Mèkredi 13 janvye 2026 lan, bon, tankou nou tout te konnen l deja, Sèvis depatmantal polis jidisyè te pwosede avèk arestasyon Jean Misnor alyas Fado, ebyen misye ki genyen 36 lane, misye se chèf, dezyèm chèf de gang k ap opere Simon Pelé, ke nou tout konnen ke Jouma ap dirije. Ebyen arestasyon sa a te fèt nan komisarya Jeremi an. Yo arete endividi sa a paske li abitye patisipe nan anpil gwo zak k ap fèt anndan kapital la, nan kapital Pòtoprens lan, tankou kidnapin, vòl, vyòl elatriye. Endividi sa a li deja transfere nan DCPJ ki se Direksyon Santral Polis Jidisyè pou swit legal yo. Kòm nou tout konnen l, 7 fevriye reprezante yon jou enpòtan nan lavi pèp ayisyen. Nan sans sa, sou enstriksyon direktè jeneral polis lan, direktè depatmantal polis Grandans lan ki se komisè divizyonè Frantz Saint-Amand, ebyen li pran tout dispozisyon yon fason pou l kapab asire sekirite tout moun anndan depatman Grandans lan. Byen si, malgre tout pwoblèm resous imèn, resous materyèl ke direksyon an ap fè fas. Direksyon an p ap dòmi, li pran tout mezi pou l kapab asire sekirite tout moun sa yo. Direksyon an, yon lòt fwa, ap mande popilasyon an toujou kontinye pataje enfòmasyon avèk li, yon fason pou l kapab sèvi yo, pwoteje yo, jan manman lwa peyi a mande yo an. Paske se avèk enfòmasyon yo, lapolis trete enfòmasyon yo ki pral pèmèt ke gen dè operasyon ki mennen, gen dè entèvansyon ki fèt pou mare tout malfra, tout endividi mal entansyone k ap simen, ki ta vle vin simen latwoublay anndan depatman an. Mèsi.